glas ou t al achte a? Anben ale m prale wi, e bagay la m pral achte pou m pote bay timoun yo wi. Sa vle di, sa m wè a la se bagay glase a sa? Non pastè, sa w wè a m di w e pa sa l ye pastè. Non. Se yon frè ou konnen frè mwen, epi l t ap salye m la, l ap salye mwen, epi m wè l ap pase la, epi m ap pale avè l, epi m anbrase l. Kòm mwen wouj, se yon kola kouwòn. Non pastè. Enben m pran yon kola kouwòn, ann ale non. Sa w wè a pastè. Oh, jeune homme! Kisa w fè konsa? Kisa w gen nan kò konsa? Kisa k gen anba a poukisa? Ki moun ki mouri la? Se yon moun yo touye anba a la m wè la. Oh, ebyen kanpe pou pran souf ou, kanpe, kanpe, kanpe pou pran souf ou. Oh, sanble w sezi anpil wi. M sezi anpil. Yo touye yon moun anba a la m ap prese pou m ale. Paske m pa ka rete. Ah, vrè zo ka sezi. Sa yo son bèl timoun cheri. Mèsi pou sa, mèsi. Oh, ou gen bèl bouch. M ta renmen gen youn. E vre? Wi. Ou sanble ou pa sezi vre non. Non, m sezi, sa ka rive m sezi, men m renmen w. Depi m wè w la, ou vrèman epate m. Oh, ok. Yeah. Kisa m ka fè pou m gen yon cheri? Kisa w ka fè pou gen? Paske m ta renmen gen youn. Sof ke si nou pale pi souvan, pou konnen, pou wè si se jan de moun sa w te ka bezwen nan vi w. Se ou m bezwen cheri. Se ou ki enterese m. Vwala. Se Bondye ki voye m sou chimen w. E vre? Wi. Byen petèt. Sa te ka ekri pou nou te wè jodi a. Bebe, ou ka ban m nimewo w jis pou nou ka kominike silvouplè? Dakò. Pa gen pwoblèm non, men kisa w ap fè? Pran nan telefòn mwen. Mete l mwen. Mèsi cheri. M ap rele w. Dakò, m ap tann apèl ou. Ok. Plimen fanm sa kanmenm. Mwen menm si m avè l souvan, m pa ko janm vini non. Dat mwen menm soti la, sa mwen menm al regle deyò a la, m pa janm wè l nan. Antouka, m ap tann li vini pou m mande l kote l te ye la. Sa m pa janm vini non. Oh. Sa fè 2 jou depi m pa janm wè pastè non. Malgre a tout m nan pwoblèm avèk pastè, pastè chanje kay. Menm nan lòt kay m pa janm wè pastè non, pastè pa janm vini non. Ouh, m te nan lari, m ap antre. M ap antre, m ap vini sa m ap fè. Nayou! Oh, pitit ou pa depi maten m sòti m pa antre? M wè sa wi, sa k pase menm? Eh wi, m t ap pale avèk yon moun deyò a la, bon. Kounye a la m ap antre. M byen chita non, m pa byen chita. M fè ti chita pitit mwen. Mezanmi, gad yon chalè l fè Nayou pa t achte ti glas? Non, m pa t achte glas non, men machin nan pa t pase tou non. E vre? Sa k pase manmi? Kot kiyès ou t ale la? Ah, yon zanmi m t ap pale deyò a la pitit, m t ap pale avè l la. Wi, kounye a m ale la epi m di ban m antre. Ah ok. Kot papi manmi? E m pa janm wè papi. Papa w ou pa wè menm mwen menm tou m pa wè papa w. Depi avanyè jodi a fè 2 jou wi pitit m pa janm wè papa w non. Sa k pase? Kot papi ye? M pa konnen mwen menm malgre li voye chanje kay la nou sou men nou rete yon lòt kote. Wi m wè sa. M pa janm wè papa w. Li voye nouvèl ban mwen, m pa janm wè l. Papi genlè pa janm rele w non. Non, rele. Oh, sa k pase papi menm? Papi pa t konsa non. M pa konprann papa w men papa w genlè nan jènjan. Oh. Antouka, lè papi m vin la fò m pale avèk papi m paske m pa konprann bagay sa menm. Depi kèk jou la, m pa pase lakay la. Papi m chanje kay, m pa lakay la. Si se yon nouvèl m bay epi yo jwenn kay la, yo antre, men jodi a m ap rive lakay la. M pa konnen nou ye, gen bagay m pa ka eksplike w k ap pase. Men, alafen m ap. Rive. Kòman nou ye? Anfòm? Nou la byen? Ou byen? M la. Chita non, pase al chita non. Kòman nou ye? Nou anfòm, papi. Ou lage nou an? Bon, se pa fòt mwen, m oblije. M ta pran tan m esplike nou sa k pase. Nou p ap ka konprann. Nou p ap ka konprann. Men pitit mwen, m ap gentan pale avè w. Kòm m te rive andeyò, m pale de demwazèl la, m di l t ap vin avèk demwazèl la, vin avè l. Ou wè kouzin ou, pa vre? Wi, m wè l, wi. Yon bèl kouzin. Ale, al montre l chanm li. Kòman mwen ye? Manman byen. Ale, al montre l chanm li. Vin ale, vin ban m. Bèl pase wi. Dakò cheri. Pa gen pwoblèm. Ou nan kay la, m panse n ap gentan pale. Mete w alèz, tande. Wi. An verite cheri, m ap kite kay la. W ap kite kay la, kote w prale? Pa gen jan m ap viv la, m ka mouri. Si w ap mouri, ki jan w ap mouri a? Gade tout sa m fè pou ou. Ou te nan kay ou di ou pa tèlman renmen m, cheri, m pa ka, m pa santi m alèz, m pa sesi, m pa sesi. Bon, m fè devwa m. Men menm chanje kay la ba ou. Anben e wòl ou wi, e devwa w wi pou fè pou chanje kay pou mete m nan pi gwo kay. Poukisa m wè sa la? Kisa w wè a pase? Sa m te wè a? Kisa l ye? Kola kouwòn nan. Ki kola kouwòn sa a? Nèg wouj la. Anben pase w ap mouri wi. W ap mouri? Pou m pa mouri m ap kite kay la. An m pa ka sal yon frè m pa ka sal yon frè legliz tou. Ou gen legliz? Kijan fin gen legliz la? E pa madan pastè m ye ou menm lè w lè w wè fidèl ou yo nan lari a ou pa salye yo? M salye yo paske m se pastè. Enhen mwen menm m pa gen dwa pou m salye yon moun? Bonswa men kijan ou pase? Oh! Dayè m ap kite kay la, rele pitit m nan m ka di l m ap kite kay la. Kibò w prale w ap kite kay sa? M ap kite l, m ap kite l m pa mouri. Rele pitit m nan mwen. Nayou? Pou m pa kite kay sa. Fanm pa konn pa konn enpòtans yo. Sa gen la papi, poukisa w pale konsa? Pi mwen pran ti dlo pou mwen. Pou m esplike w sa k ap pase nan kay la. Epi pitit m dwe pale ansanm avè w. Ok pitit mwen. Ok. Ann pale non, sa k pase? Chita, chita. M sonje w te wè nou t ap pale ansanm deja. Se kote m jwenn ti pale a, m di manman w konsa, pou l ban m pase yon ti chalè. Oh, kòman sa papi? Li pa vle ban m pase chalè a. Kòman chalè a? Ou pa konn sa chalè a, ou konn sa chalè? Bon papi menm la epi w ap di bagay sa. Oh, L ap pase. Ou konn chalè? Kòman sa? Chalè se lè moun swe wi. M mande l pase chalè a, li pa dakò. M te kwè. Kounye a, pandan m di l pou m pase chalè a, l pa vle. M soti. Lè m soti, m wè manman w k anbrase avèk on nèg wouj nan lari a. Ebyen papi sa ka rive. Sa ka rive. Si l wè on moun nan lari a, se zanmi l, li gen dwa salye moun nan. Ok, se menm konsa manman w ye. Dakò. Kòman sa papi? M kite kay la pou nou. Mèsi. Mèsi, m kite kay la pou nou. Kòman sa papi? Wa l ap degaje w. Peye lekòl pou li, ba l manje, ba l bwè. Mwen m kite kay la pou nou. M kite kay la pou nou. M kite kay la. Pastè nan pran prizon pastè. Neymar. Wi. Kòman w ye la bòs la? M trè byen wi. Nou anfòm? Wi, trè byen. Mesye m pa wè w menm non madan Fraz. M la, m la, m la timidman. Ok, ok, ok. M te pase nan kay la. Ah, pou mwen m pa wè nou, epi bon, ou konnen gen ti sè w la just. Nou gen gwoup de travay. M te just pase kote li paske Chita, konnen nou chita. gen yon. Ah ok, ou pa fon ti chita? Wi, mèsi. An palan de sa, kòman w ye menm? Nou trè byen wi bòs la, e ou menm? Bon, ou konnen nou la, n ap kenbe, n ap swiv. N ap gade, n ap pran kou. Ah, n ap pran kou. Kòman pastè ye menm? Pastè? Ah, pastè pa pi mal non, pastè tèt chaje pastè ap ban m la. E vre sa k pase konsa? M pa janm wè jodi a fè m 2 jou la. Talè al fon ti parèt la bon, li t ap fè pil pale anpil ansanm avè m la pou sa l di m li kite kay la l ale. Oh, men kisa, sa k pase ou a pastè menm? M pa konprann. M pa konn sa pastè gen bòs la. Oh, m panse nou pa konn nan kont. Si gon bagay konsa, sa se ke nou gen pwoblèm ansanm. Premye fwa, premye fwa. Waw, m panse sa li enpòtan pou nou rezoud sa. Men an palan de sa tou, m pase la jodi a. Konsènan de Garline, m bezwen wè, m pa konnen si l la silvouplè. M ta renmen wè l. Garline? Ya. Non, Garline pa rete lakay mwen non. Lè w wè l nan zòn nan, se wè l vin wè m. Se kay manman m wi l rete. Ah, se pa bò isi a Garline rete? Non, Garline se ti sè m, men e pa la l rete. Ah bon, men bon, Garline konfonn mwen paske plizyè fwa m toujou wè li, li di m se bò isi a l rete. Non, li pa rete la non, e kay manman m. Kay manman m se anba. Bon, ou konnen tati w, se menm kote nou lekòl, ansanm tou. Nou gen gwoup de travay ansanm. Se mwen menm ki se an tèt gwoup la. Sa pa medam yo? Medam! Ba nou silvouplè. Bonswa. Kòman nou ye? Nou anfòm? Ta sanble se kot Nayou a nou pral la? Oh mesi, epi li menm wi m te bezwen la. Wi, depi maten m kanpe la, m panse yo t ap voye l la, yo pa voye l non. Pitit pastè a? Wi, pitit pastè a wi. Mesi, kòman n ap fè pou mwen la pou nou ta? E vre, m panse nou t ap, nou t ap, nou t ap, nou t ap ka rele l pou mwen wi. Zanmi m li ye, zanmi m. Zanmi m wi. Pastè konnen m wi. Wi. A vle di m pa, m pa vle antre. Non. A voye l pou mwen? Mèsi davans wi. Kiyès? Jidou. Amidou. Kòman nou ye timoun mwen yo? Nou byen wi. Nou te pase nan kay la la? Wi, nou te pase nan Nayou. Kòman nou ye? Nou byen wi. Kòman nou ye menm? Ah, nou la. Kote nou te vin la wi? Wi, poukisa? Se travay, nou dwe al travay paske bon pwofesè te ba w devwa, ou pa t al lekòl, n ap oblije al fè devwa avè w. E vre, ki devwa n ye la? Pwofesè aljèb. Nou te vin chache Nayou pou devwa? Wi. Mèsi wi timoun mwen yo, mèsi anpil wi. Zanmi nou ye, fò n fè sa. Fon ti tann Nayou. Pase genlè l al chache valiz li. Apre sa nou anfòm? Wi. N ap goumen lekòl la la? Wi. N ap vini. Ok. Wi, n ap vini wi. Nou pa rete non? Non, nou pa rete. Ki devwa yo bay la? M bliye wi. Ki devwa nou te di ankò? Ah, aljèb. E pa devwa vre non, konnen moun nan ki t ap pale avè w la. Ki t ap pale avè w la. Ah, ti jenòm ki t ap pale ansanm avè m nan? Wi, se li ki fè. Epi nou tou di manman w se yon devwa. Epi nou di manman m se devwa nou pral fè. Ou konnen pitit pastè yo, yo p ap kite w soti. Gad jan timoun yo ye. Ti manman ale. Bonswa cheri, sa k ap fèt? Ou anfòm? Bon, ti zanmi m yo, mèsi bokou wi, dèske nou te rann misyon sa posib pou mwen. Pa gen pwoblèm. M ap jere tout bagay. Dakò? A la pwochèn. Dakò. Dakò. Cheri, kòman ou ye? W ap fè sa k bon. Byen si. Bon cheri, ou konnen jodi a e jou pa nou an. Vrèman? Wi. An palan de kisa? M panse dènyèman nou t ap pwòch. M panse nou te yon ti son, pa vre? Oh, ok. E vre? Pa gen pwoblèm non. Sa w panse? Se nan la madan Baz. Kòm mwen menm m te pase kote Darline la, mwen di Darline pa rete la. M p ap ba w manti, m vrèman apresye w wi madanm Baz. Vre? Anpil, anpil. Anben tout moun wi toujou ap di m yo apresye m wi. Bon, m ka pa konprann, gen moun ki di l apresye w. Jès l apresye w kòm santiman m gen dwa ale avèk ou epi li jès apresye w, men mwen se pa sa. Mwen m gon santiman pou ou menm. Se kòmsi m ta vle nan plas pastè a, se mwen k ta vin ranpli misyon sa. M pa konprann ou non. Sa m di w la madan Se pa kot Gali nou te di nou te vini? Madan Baz, kite sa, kite sa. Sa plis enpòtan sa ke m ap di w la. Non, ou rive twò lwen. Imajine w madan Baz. Chak jou m santi ke w vrèman tris. Pa gen pwoblèm non mezanmi. Men gen plizyè tip de zanmi cheri. Ki zanmi w te di m? Cheri. Oh waw. M panse sa vrèman bizarre. Ebyen ok, pa gen pwoblèm. Nou renmen cheri? Wi. Ou kwè sa? Pwouve m sa cheri. Jis anndan kay la. Ou ret lakay mwen? M pa ret lakay ou. Men depi nan vizaj ou, m santi w gon tristès lakay ou. Sa vizaj mwen gen ou pa wè? Men vizaj mwen wi. M wè vizaj ou madanm Pas. Sa ka pa prive w, ou gen dwa pa vle fin esplike m bagay yo nèt. Hey, antrave m, antrave m, mele. Men, madanm Pas, jodi a, mwen menm mwen m vini pou m mete lajwa nan kay la. Ou ka met lajwa nan kay, nan kè m? Wi, m prè pou m fè sa. Depi w asepte, m prè pou m fè sa, madanm Pas. E apati de jodi a, afè madanm Pas la, ou mèt retire sa. Yo di w se madanm Neyma. Madanm Neyma? Ya. Ou kwè sa pastè mete nan men l? Ah, cheri gade. Madanm, pastè mete bag la pou fantezi. Mwen menm m pral mete plis bagay nan kè w. E afè de bag la m ap ba w plis ke sa. Pastè pa konn peye kay pou ou m ap fè tou se sa. Oh! Li pa gade pitit ou m ap jere tout bagay. Anben ou ret lakay mwen la? Ah, madanm Pas, m pa ret lakay ou men se kòmsi se anndan kay la m ye. M konn tout sa k ap pase w. Madanm, Pas ap fè w pase anpil mizè. Pas ap twonpe w, l ap ba w zoklo tout kote. Pastè pa m nan? Ya. Bon, gen anpil bagay pou m ta di w, men m p ap gentan di w li, madanm Pas. Mwen menm, depi w asepte m, w ap wè kiyès yo rele Bòs Neyma. Se avè m. Pale, m pa konprann ou bòs la, m pa konprann ou menm. Cheri, gade, twòp pale. Asepte m pou w ka wè sa m pote pou ou a. Paske m gon pil sipriz pou m fè w. E m se dènye moun Bondye voye nan lavi w. M pa wè jan pou m ta chita ankò. Ou mèt ranje kò w pi byen. Gade moun ki devan w lan. Gade byen, mwen se yon bo ti gason e m ka fè tout bagay pou ou. E si w ap vin la jodi a, se paske m prè pou m depanse pou ou. M vle tire w nan tristès kote w ye a. Pale avè m cheri. Bon, sa pou m di w, sa pou m di w, m pa gen anyen pou m di w non. Asepte m kòm mari w jodi a. E pastè, sa w gen pou m fè a pastè? Pastè? Ou pa tande sa m di w? Pastè plen fanm deyò a wi. Ou kwè m ka fè bagay sa bòs sa mande m nan? A ki kouraj pou m twonpe pastè? Anben antouka m reziye m wi. M ap tante chans mwen. M pa konnen non. Pastè ap ban m kou m ap bay pastè. Men cheri, m panse ke m ba w tout tan pou w reflechi. M panse w fin reflechi kounye a, pa vre? Wi, m dakò wi. Ou dakò? M ap tante chans mwen ankò wi. Waw, cheri! Mèsi paske w asepte m pou m viv nan lavi w. Men m panse gon sipriz m dwe fè w. Li pa posib pou ta fè yon ti soti avèk mwen? Pou ta fè yon ti dyalòg, petèt pa kounye a, men swa pi ta, m pa konnen. Oubyen si l posib kounye a tou, pa gen pwoblèm. Ebyen, m ap al prepare m, m pral chanje m. Dakò cheri. Mèsi, m ap tann ou. Dakò. Sa gen moun la madanm. Tout sa k pase yo m pa tande w. Ah non tann mwen gen pwoblèm. Kisa k gen? Di m non pitit. Pastè bare madanm ni a o kare. Ki bagay? Ayayay mwen. Se pa sa sèlman non. Di m toujou. Ah Pitit pastè renmen avèk Kendy. Ki Kendy sa? M pa wè kiyès. Kendy, ti nèg ki gen bèl bab la. Ah! Mezanmi! E enfidelite gaye nan peyi sa. Kisa? Fò m chache jwenn avèk pitit pastè wi, fò m ka pale avè l. Fò m chache jwenn avè l. Ebyen m kontan wè w wi. Mwen tou wi. Ebyen n ale. Ale. Ou menm tou cheri ou vrèman bo. Ah. Se mwen m chita mwen menm, m pa konn sa. M chita mwen menm. Sa k gen nan bren? Gade jan nèg mwen klere mesye. Yo, ou konn sa deja, wi frè. Lajan k ap boulòk. Lajan k ap boulòk monchè. N ap byen pase nan vil la wi mesye. Tèt mwen. Men mesye, nou konn sa k ap pase nan vil la la? Sa k ap pase la? Di m non. Lòt jou, pastè bare madanm ni avèk o kare. Kòman sa? Oh! sezisman. Ou poko fè sezisman. Yon dezyèm bagay ki pi rèd ankò. Di m. Ou raple w ti pastè di konsa a 32 zan. Pou n renmen an? Wi. Ah, m konn sa, m konn sa, m konn. Men se bon, men sexy a wi. Mesye, Gade w bèl, mesye, gade w. Se ou m ap desann jaden an wi. Sou mwen? Wi. E pa mwen. Oh, cheri, depi lòt jou m pa la, kounye a m la fò m desann jaden an. Pase fon avanse pou mwen, ya sou mwen ap desann chalè. Retire kò w, retire kò w. Cheri, pou ki fè w desann chalè a menm? Ah, m pa nan bagay sa pastè, m pa chalè, m pa nan bagay sa. M pa ladann mwen menm. Oh. Ah! Pastè! Sa mwen la? E pa sa mwen non, pastè. E pa anyen, sa w wè, e pa sa l ye. Kot bagay glase la achte a? Anben ale. Ok, se menm konsa mwen wè. Dakò. M kite kay la pou nou. Mèsi. Mèsi, m kite kay la pou nou. Wala, degaje w. Peye lekòl pou li, ba l manje, ba l bwè. Mwen m kite kay la pou nou. Wè kiyès ki rele w la? Demwazèl ki te pran nimewo w la wi lè w te chita nan baz la. Anfòm e ou menm, ki bò ye la? Se vre m t ap rive kote w wi. Enben oke. Mesi. Sa vle di malgre m pa byen bay manzè nimewo a l pran nimewo a kanmenm. Men fanm ou wè a la mesye, se nèg ki entèlijan anpil wi menn. Oh ma belle sa k pase? Kòman bagay yo te ye? Ebyen lòt jou sa te vrèman Fè m panse de ou anpil wi paske mwen pa te menm panse se fanm ap pran nimewo a nan menm. Oh vrèman, m te pran l wi, m te pran l men m potko gen tan pou te fè sa e jodi a m deside fè l. Se sa. Aprè sa anfòm? Anfòm wi kaz mwen. Bib la di sa tou paske sa k pou ou lavalas pa ka pote ba ou. Oh wi, wi. Vrèman se vrèman swete. Mèsi. Yon vizit konsa, si toutfwa ou te gen pòtinite pou te wè mwen yon vizit konsa, ou lakay mwen, kèk fwa konsa, sa t ap fè m byen anpil. Wi, m pa konnen. Mwen pa gen pwoblèm non, m ap pase. Enben, pa gen pwoblèm, m ap fè sèvis. Ok. Dakò. Ah, cheri, ou konnen m prè pou m fè sa. E se sa k fè ke jodi a m pran tout responsablite m pou m sòti avè w. M pa ta swete fè m wont. Pa gen wont, cheri. Mwen kwè nan ou.